Lè chak moun ap rale yon bout, Ayiti nan la dewout. Bonjou, bonswa, nou se Ambos Lados, mèsi difèt ke ou toujou branche nou, mèsi difèt ke ou toujou like videyo nou yo, ou toujou pataje videyo nou yo, a chak fwa ke nou lage yon videyo, ou aktive klòch notifikasyon an pou ou kapab jwenn yo an premye. Nou se Ambos Lados, jodi a nou pote yon videyo pou ou ki pap fè kè w kontan. N ap mande w pou w abòne avèk kanal la, n ap ba w ti tan pou w fè sa. Mèsi anpil du fèt ke w fè sa, ou abòne avèk kanal la, ou aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo yo. Dam sa w ap gade la, li se direktris lopital San Juan de Dios, kote ke manzè li ouvè yon lòt chapit nan kesyon rasis nan Chili. Kote ke manzè mete yon mas nan figi l, li fè konnen ke li ap eseye chanje koulè yon fason pou l kapab tounen ayisyen, pou l kapab jwenn bonis ke gouvènman ap bay. Se deklarasyon sa a manzè ekri oubyen ankò li fè nan yon tweet li fè lòske yo pran dèyè l, li di non, se blag ke l t ap fè. E ou ka konnen ke kèlkeswa pawòl ki di, pawòl la pa vle di anyen, men se pèsonalite ki kanpe dèyè e pawòl lan, se sa t pral bay pawòl sa tout fòs. Li di, Aquí tratando de ser haitiana para ganar o agarrar un bono. Li di konsa ke l ap eseye pou l kapab tounen yon Ayisyèn yon fason pou l kapab jwenn bono oubyen ankò bonis ke gouvènman ap bay la. Nou konnen nan lakou Chili depi peryòd maladi an te mete pye, gouvènman an li bay yon seri de avantaj, li bay yon seri de bonis avèk tout moun, tout sitwayen nan peyi an, depi ke ou gen papye, depi ke ou respekte nòm yo, ebyen bonis sa a li vini jwenn ou. Ebyen dam sa a li fè konnen, li menm ki se direktris lopital San Juan de Dios, li fè konnen ke li menm li pa jwenn bonis, se Ayisyèn yo, Ayisyen yo ki jwenn bonis, ebyen l ap eseye chanje koulè l yon fason pou l te kapab jwenn bonis tou. N ap di w ke nan kesyon bonis nan zafè nan lakou Chili, bonis lan ki moun ki jwenn li? Gen yon kategori de moun egzakteman depi ke w pa nan klas sa, ou pa nan nivo sa, ou p ap jwenn bonis nan Chili. Pa egzanp, dènye bonis la ki fè anpil pale anpil, se bonis 500 mil peso, kote ke gouvènman bay klas mwayèn nan 500 mil peso, kèlkeswa moun nan, depi ke ou akonpli rekisito yo, ou, lè m di w rekisito yo, ou akonpli egzijans yo, ou ap arive jwenn 500 mil peso dirèkteman sou kont ou. Kòman pou jwenn 500 mil peso an? Ebyen, fòk an 2019, ou t ap travay pou anviwon 400 mil peso, epi an 2020 an, yo te koupe nan salè w anviwon 20 pousan. Otomatikman, ou nan kategori moun sa yo, yo te retire sou swèldo oubyen sou salè w, otomatikman, w ap jwenn 500 mil peso a. Men si apati de 2019, 2020, 2021, ou t ap touche plis ke 500 mil peso, ou pa nan bonis. Ebyen, kòman w ta vle fè konprann ke yon direktris lopital, èske l ap touche mwens ke 500 mil peso? Puiske manzè pa jwenn nan 500 mil peso sa a, li kareman ke li pran Ayisyen yo, fè yo sèvi kobay, nou te kapab di, nou te ka itilize mo sa a, pou kapab fè blag avèk Ayisyen yo, se sa l di, lòske tout moun lage dèyè l, blan tankou Ayisyen, Venezuelyen tankou tout nasyon, lage dèyè l, yo di non, sa pa posib pou pran Ayisyen pou ap fè jan de blag sa yo, antanke yon chèf ki nan yon lopital, ebyen, li deklare ke se blag ke l t ap fè lòske li pa jwenn sa. Ok? Otomatikman gen anpil moun ki lage, w ap gade sa yo, se kòmantè ke yo fè, yo lage manzè, yo di manzè sa se yon wont li ye antanke yon direktris lopital. Mentenan, ann di ke, kòman w t ap santi w si ke Mari ta ansent, epi yo ta pran Mari, yo ta di l konsa ke m ap mennen w lopital, men lopital sa a, se Ewòd ki se doktè l. Ou pa konprann toujou? Kòman w ta konprann si ke ou ta rele 100, ou ta 100, epi yo ta pran w, yo ta bay 106 pran swen w, ou t ap kontan? Ebyen, se menm jan tou, kòman w ta vle fè konprann yon direktris, yon chèf nan yon lopital, kote ke li ap fè jan de aksyon sa a, jan de deklarasyon sa a? Imajine w kounye a, si ta gen yon fanm ayisyèn ki ta ale nan lopital sa a, ki ansent, ki genyen difikilte, èske w panse ke chèf lopital sa a ap fè dilijans pou ba li swen menm jan dewontoloji medikal la egzije l lan? Nou se Ambos Lados, nou kite w la, ou menm, w a va reflechi avèk aksyon sa a e chèf lopital sa a fè an, w a va reflechi tou, èske genyen yon otorite jiskaprezan ki leve vwa nou? Bon, jeneralman, nou konn toujou ap di sa, pa gen okenn otorite ki leve vwa yo ki di anyen, blablabla, eksetera. Men, nou ka wè ke sitiyasyon an grav e n ap poze tèt nou kesyon, konbyen tan kominote ayisyèn nan rete pou l viv an pè nan lakou Chili? Tchaw tchaw, nou se Ambos Lados, abòne nou avèk kanal la. Nou renmen w anpil.